Bondye beni nou, gras Bondye avèk nou. Nou toujou wè m, nou toujou, nou konn vwa sa deja, nou konn se evanjelis Nelson Jacques Eddy e ki avèk nou jodi a. M toujou mande nou sipò sa, sipò nou. Yon sèl fason nou kapab ede m, ban m yon ti grenn abòne. Mezanmi, m bezwen pou ane fen ane a la m bezwen 1000 abòne. Prese ban mwen l. Ban mwen l, ban mwen l, ban m love la e Bondye va beni nou. E chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, ke pisans syèl la beni w, ke Bondye ouvè pòt pou ou, ke pòt ki te anfas ou a, ki te di w pap janm anyen nan vi w la, ke l ouvè. Ke pòt ki te anfas ou a, kèlkeswa pwoblèm ou te genyen, ki te kanpe anfas ou menm ki pataje videyo sa ba 10 moun, ou kòmante, ou abòne avèk mwen, ke Bondye beni w, ke gras Bondye beni w, paske pa mesaj sa, se mesaj pou Kris li ye, se yon evanjelizasyon li ye, e paske ou fè pati evanjelizasyon, ou vle travay la avanse. Ke gras Bondye beni w. Tande sa, an menm tan fè yon ti kanpe, tande sa. Ebre 9 vèsè 16 a kèlkepa. Kisa l di? Lè gen yon testaman, osinon gen yon kontra, kontra sa a li menm, li pa vo anyen toutotan ke moun ki fè kontra sa a pa mouri byen mouri. E poutèt sa, Jezi Kris li menm li vin mouri pou limanite. Je, je tout moun. Jezi Kris vin gen tout valè w wè l genyen an, li gen vin gen plis valè, se lè ke l vin mouri. Paske li kontra, paske toutan lè gen yon kontra, toutotan kontra sa a, moun ki te fè l la pa mouri byen mouri, kontra sa a pa vo anyen. M ap pran egzanp avè w. Se poutèt sa, Jovenel Moïse mouri pou Ayiti. Li t ap pale pou delivrans Ayiti, pyès moun pa t wè sa. Menm jan tou, Jezi Kris te vini pou pèp Izrayèl la, pèp Izrayèl la te inyore l. Waw! Pèp Izrayèl la imilye l. Pèp Izrayèl la krache nan figi l. Pèp Izrayèl la di l san mantè. Pèp Izrayèl la menm di l menm sa l pa t janm fè. Waw! Alelouya. Ebyen menm jan tou, Jovenel Moïse li vini Ayiti. Li preche pèp la, li di pèp la anpil pawòl. Yo imilye l, yo di l mantè, yo di l se blofè, yo menm di l fè sa l pa janm fè. Menm jan pou Jezi Kris tou, yo klouwe Jezi Kris sou yon kwa. Yo lapide l, yo fin avè l pou peyi, pou pèp Izrayèl, pou limanite. Jovenel tou, yo klou, yo kraze l, yo asasine l, yo pete je l, yo kraze zo l pou pèp ayisyen, pou Ayiti, pou soufrans pèp ayisyen. Lapè Bondye avè w. E pou lè sa m ap di w, sa k ap vini an se solèy la k limen. Sa k ap vini an nan moman la se ay delivrans an Ayiti. Pèp ayisyen kòmanse fè kè nou kontan. Kòmanse fè nou kontan. Menm si w wè y ap pwazonnen manje pou nou an Repiblik Dominikèn. Sa yo menm, Bondye ap pwoteje nou. Ap gen yon jou ankò. E pa kesyon pale nou de papye pou yo ban nou papye an Repiblik Dominikèn. Men sa pou yo fè pou nou, se pou nou chita nan peyi nou pou n ap travay tankou tout nasyon ap travay. Lapè Bondye avèk nou. E sa nou vle. Le dyab ki pèsekitè nou, nou menm pèp ayisyen, se Ozetazini, Kanada, Lafrans. E dyab nou sa. Se pa ke pou y ap ban nou papye sou tè etranje, se pou nou kapab rete lakay nou. Pou valè dyaspora nou gen an aletranje. Dyaspora sa yo kapab vini, yo met yon biznis, konbyen ti jèn k ap travay. Anpil ti jèn ap travay. Ebyen le dyab, fò nou konprann sa k dyab la. Pwotestantis mete nou goumen. Yo pran levanjil tankou pou moun tire pwen avè l. Tankou yon pastè m tande l t ap chante yon chante. E chante a ki di, O ou tann lè m fin marye a, se ki. Non! E pa sa. Levanjil se pa tire pwen sou moun. Levanjil se yon sant de fòmasyon kòman pou kapab sove nanm ou. Se yon kote pou kapab pou konnen, pou rekonèt le vrè Dye de Izrayèl, le Dye de Jakòb. Le pi gran revolisyonè sou latè se Jezi Kris. Jezi Kris vini li menm li vin defann nou anba men denominasyon lawòm. Amen nou menm nal pote tèt nou ba lawòm anba denominasyon ki se legliz katolik pwotestantis ki vin avèk pwotestantis ki vin avèk legliz katolik ki vin tire revanj sou nou sou latè. Waw! Endepandans nou menm pèp ayisyen. Legliz katolik li menm apre endepandans nou te fin pran an. Sou blan fransè, lame Napoléon, e sa pou nou konprann, e sa k levanjil. Amen, Lafrans li menm li vin tire revanj sou nou avèk li atravè legliz katolik, atravè de pwotestan. Pwotestan pase atravè de Ameriken. Pou legliz katolik antre an Ayiti, li pase pa John Kennedy, pase pa Repiblik Dominikèn, antre sou Ayiti, sou François Duvalier. Lè l fin antre Ayiti, antre nan politik peyi a, pwotestan antre, yo mete divizyon nan peyi a. Alelouya. Lè yo fin mete tout divizyon sa yo, kounye a la, kisa? Pèp la vin pa gen, pèp la pa ini. Oh Lord, kounye a yo pou yo fè sa yo gen pou yo fè a, ou konn poukisa? Paske nou ba Bondye do, nou vin pa gon legliz ki stab, nou pa gon Sentespri ki stab. Nou pa rekonèt le vrè Dye de Izrayèl, lè w esklav, lè yo depòte w vin bliye non w, lè w esklav ou vin bliye, ou vin pa konn nan ki tribi w soti, ou vin pa konn ki ras ou ye, ou vin pèdi non w, yo ba w non lè w vle. Se poutèt sa mesye yo, lè Danyèl. Mesye sa yo lè yo rive an Babilòn, w ap wè yo Dari chanje non mesye yo. Wa chanje non mesye yo. Paske lò yo depòte w, menm non te sot lakay ou a, yo chanje non sa. Alright. Nou menm pèp ayisyen yo chanje non nou. Nou vin pèdi orijin Bondye nou an. Nou vin pèdi kiyès nou ye, nou vin pèdi pisans nou. Malgre Dye te leve nou devan tout nasyon kòm pi gran pèp nan an Amerika. Paske nou se nou fè pati 12 tribi Izrayèl. Malgre yo fin leve tèt nou, yo mete nou kanpe devan tout moun wè kiyès nou ye kounye jounen jodi a, kisa n al adore Dye ba nou kòm Dye vodou fè nou gen endepandans nou. Ki se fo istwa. E Kris, nou menm pèp Izrayèl ki te ban nou pisans devan lame Apoleyon. Apre nou mache ede tout Latin Amerik, Boliva, Kolonba, E Venezyelyen yo, lè sa a pou kòk e Venezyelyen pa pran bò Kolonbi pou kòman, isi la sa e zòn sa pou kò divize. Nou antre n ale yo batay pou yo gen endepandans yo. Avèk men Kolonbi men sa yo ban nou kòm rekonpans yo touye prezidan nou an. Oh Lord! E sak gen, e sak satan. Apôtre Pierre, men les 12 apôtres Jésus Christ vini, y ap pale avèk les dirigeants, les dirigeants, les politiciens, yo di yo kòman pou yo sèvi ak pèp Izrayèl la. Jezi Kris vini, Jezi Kris fè menm bagay. Jounen jodi a pa gen okenn pastè ka pale paske nèg sa yo nèg sa ke son bife anba lawòm, anba sistèm pwotestantis, anba denominasyon, anba wòm, yo pa kapab revòlte, yo pa ka delivre pèp la. Priyè nèg sa yo, nèg sa yo priye byen long, men longè priyè men yo pa priye, yo pa rive la menm. Nou la? E sa k vin pase jounen jodi a? M kapab di nou frè e sè, reveye, reveye nou, nou menm pèp ayisyen. La nou nan fènwa li pral jwe jou li pral jou la pou nou. E ke Bondye beni nou, ke gras Bondye beni chak grenn ayisyen. E m deklare nan lavi chak grenn ayisyen ki sou latè, se pou jounen jodi a sa pou nou kòmanse fè, pou nou kòmanse padone tout grenn ayisyen, chak ayisyen ki wè lòt di frè m padone yo. Frè m padone w. Ayiti mande yon padonab jeneral. Ayiti mande yon padonab jeneral. Tout moun koumanse padone lòt. Paske kote nou ye a paske se pa nou menm ki met tèt nou la. Se ansyen pastè yo, ansyen dirijan nou yo vin a ble, yo vin avè kamin, yo vin avè sòya nan peyi a, vin fini a peyi a, api visye yo menm yo, yo bay peyi a. On se fo dotrin. Nik nou green. Misye k vin avèk relijyon kò de Kris an Ayiti. Lè misye rive sou François Duvalier, sou Jean, sou François Duvalier, e Jean Claude ou François Duvalier, lè misye rive, misye rive avèk mesaj la, lè misye rive avèk mesaj la, li kòmanse ba moun yo kòb pou yo konvèti. Misye pa preche mesaj la jan li sipoze preche la. Wap wè legliz kò de Kris li vin yon denominasyon. Se poutèt sa Kris di, pa gen andedan legliz ministè de kil konsil mondyal de legliz ou pap jwenn ministè yon ministè ki rele kò de Kris. Malgre w tande anpil nan yo rele kò de Kris, paske ministè sa pa kapab òganize, pa gen oken misyon, pa gen oken òganizasyon ki kapab asèpte sa. Nou la? Menm jan Kris te, menm jan li di nan Apokalips, tout abitan sou latè pral adore bèt la, eksepte moun non yo te ekri nan kaye de vi a depi anvan lafondasyon dimonn, moun sa yo p ap adore bèt sa a. Gen de relijyon sou latè, vodouyizan katolik, pwotestan andedan katolik. Aya lòt relijyon andedan vodou. Pa gen bagay. Pwotestan se pitit legliz katolik. Aben moun Kris yo, yo soti nan la parole de Dieu. E menm jan yo sot nan la parole, y ap tounen nan la parole, y ap tounen nan Kris. Christ était la parole, la parole était Dieu. Aben moun ki Kris yo kreye pa atravè de la parole, y ap tounen nan la parole. Menm jan pwotestan retounen andedan legliz katolik yo se yon sèl. Lemond kounye a chak jou yo tande yon sèl mesaj. Menm mesaj ki pase andedan legliz katolik yo, se li menm ki pase andedan tout legliz pwotestan. Nou la? E sak yon levanjil mesye? Mesye e sak levanjil? E sak levanjil mesye? Levanjil se sa mesye. Levanjil se lè w konn le vrè mesay, ou konn kiyès ki Jezi Kris. Je pa konn Dye an 3 pèsòn. Jezi Kris, Jewova ansyen testaman, Jezi Kris nouvo testaman. Jezi Kris èt espri. Jezi Kris e non Dye ki revele Nouvo Testaman ki revele yon non ki te kache. E poutèt sa nan Lik 10 vèsè 20 a kèlke pa, li di mesye yo, benediksyon pou nou menm ki wè sa n ap wè jounen jodi a. Benediksyon pou nou menm k ap tande sa n ap tande la. Ke gras Bondye beni nou. Ke gras Bondye avèk nou. Tout moun ki fè pati ministè, ki renmen la parole de Dieu, tout moun ki tande mesaj sa, ke pisans syèl la reye sou nou, ke pisans syèl la beni nou, ou menm ki pral dòmi, ou menm ki pral mache, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye gide w, kèlkeswa ou ye, ou kote ou ye nan lopital la, kèlkeswa maladi ou genyen an, Ke fon de disparèt o non de Jezi. Lespri ki di w pap maye a, lespri ki di w pap janm anyen an, m deklare nan lavi w ke Dye pase avè w, ke Dye wè pwoblèm ou an, ke Dye fè wout avè w o non de Jezi de Nazarèt. Ke gras Bondye beni w, ke pisans syèl la avè w. Pa bliye, bay yon abòne, bay like, konpati l, fè yon lòt frè wè, fè sa, epi w ap fè menm travay avè m. Lè w fè sa, ou renmen frè Nestò, ou renmen Ayisyen. Ou renmen Ayisyen. Papa nou Desalin te di yon bagay, Ayisyen vle di defann yon lòt. Ebyen defann mwen. Ke gras Bondye avè w. Tchao.